Mezanmi, jodi a se yon resèt poul mwen pote pou nou. Ok, m konnen nou tout konn manje poul, men poul sa fèt yon fason vrèman diferan. M wè l, mwen ta renmen pataje l avè nou. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, kòmante pou chanèl la ka avanse. Pou kòmanse, m bouyi, m tranpe poul mwen, poul mwen te deja tranpe kòm nou wè. M mete pòmdetè sou li bouyi, epi kounye a, m kraze pòmdetè yo, epi mwen pral fè yon sòt de mash potato a pòmdetè. Kounye a, m pral fè poul mwen pran koulè, ok? M kite poul mwen pran koulè, poul mwen fin pran koulè, m retire l nan chodyè a, ok? Epi kounye la, mwen pral prepare yon sòs. Mete yon ti zonyon, yon ti pwavwon rache nan menm chodyè a, paske w ta renmen ti gou yo rete. Pèsi. Epi kounye a, m ap pase kiyè a. Ok? Pase kiyè nan sòs ou. Yon sòt de sòs bechamèl mwen pral fè san farin. Mete anpil fwomaj. Ok? Mete fwomaj lan, mete lèt la, m kite l melt, m kite l bagay. Kounye la menm, m pral retire vyann nan nan zo a. Ok? M pral dechose poul la. Ok? Men m p ap jete zo yo non. M ap sere tout zo m yo. Nou pral wè sa m pral fè avè yo alafen. Ok? Se yon resèt, mwen menm pèsonèlman, men zo yo. Lè m fini. Ok? Se yon resèt, pèsonèlman, m p ap fè l ankò mwen menm, paske l pran twòp tan, epi m panse ou te ka jis fè poul lè w manje, men m panse l enteresan kanmenm, men li twò difisil pou fèt, mwen pèsonèlman, m p ap fè l ankò. Ok? M te wè l, m wè l bèl, m eseye fè li, se tou. Li te twòp traka, m p ap fè l ankò. Men si w vle eseye fè l, eseye fè l. Ok? Kounye a sòs mwen, m ap fini sòs la la. Mete ti epis nan sòs ou. Epis ou vle, ok? Kounye a m pran yon ze, mete yon ti soy sauce, yon ti piman pike, yon ti epis nan ze a, m bat li. Ok? Epi kounye a m pral melanje poulè a avèk pòmdetè la, avèk ze a. Ok? Ze tranpe a. Kounye a sòs mwen te fè a, bon ti sòs la, m lage l sou li. Ok? Epi kounye la, m fè yon sòt de fas avè li. Kounye a m pral prepare poul la. Ok? Men kòman poul la prepare pou l fri. Zo yo m te sere okòmansman an, mwen mete yo nan mitan. Ok? Epi mwen fè yo tounen kwis poul ankò. Lè m fin ajoute tout bagay yo, wi. Mwen fè l tounen yon kwis poul ankò. M pase l nan farin. M pral pase l nan ze. Lè w fin pase l nan farin nan, byen pase. Kounye a w pase l nan ze a. Epi m pral pase l nan chapelure la. Chapelure lan se pen griye kraze l ye. Ok? Si w pa gen chapelure, griye pen an, kraze l. Twòp, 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 twòp etap deja m wè m gentan pase nan fè manje sa. Alò, men kounye a w pral fri poul, kwis poul ou. Ou fri kwis poul ou kòm nòmal, ok? Ou vire yo, fè yo pran bèl koulè. Epi, kounye la, si yon moun pa konnen, moun ap panse se yon kwis poul nòmal li pral manje lè w ba li li. Kounye a, lè yo fin fri, ou retire yo, men ni. Men sa l bay, men sa l remèt, ok? Epi that's it.